Mwen menm, ban m klè, gen de solisyon a sa n ap viv lan. Pa gen okenn blan k ap vin rezoud pwoblèm. Paske blan k ap jere dosye a, se blan ki patisipe nan touye prezidan an e blan ki bezwen vin vòlè la. Menm jan y ap fè l nan Repiblik di Kongo, menm jan y ap fè l yon seri de lòt kote. Nou gen de solisyon a sa n ap viv lan la. Premye solisyon an, se yon solisyon ki pwòch de la konstitisyon. Nou fè konsansis sou yon premye minis. Premye minis lan, eskize m wi, yon fanm ou yon gason l ka ye, se yon premye minis grenn kraze k ap vin fè de bagay, retabli lasekirite e òganize lèzeleksyon. Alix Fils-Aimé k ap monte la a, ki se yon benefisyè di sistèm, ki se kandida de l'unité pour le département de l'Ouest, kandida verite, avèk Kato, avèk Dimitri Vorbe, avèk John Joël Joseph, avèk René Monplaisir, tout nèg ki nan gang yo, misye pa gen anyen l pral regle la. E m pral ba w pwonostik pou m kontinye a de solisyon yo. Misye se premye premye minis k ap pral 30 avril sou pouvwa. Neptune! Misye se premye premye minis k ap pral mouri sou pouvwa a ant fevriye e 30 avril. M ba w dyagnostik lan. Men gade koze. Ok, jodi a se 14 novanm Stanley. Ou di, m ap repete w, e Alix Didier Fils-Aimé se premye premye minis ki pral mouri ant fevriye, janvye a fevriye. Ant koulye a, lè l monte a, e 30 avril. Se paramèt yo ki disponib. Tout nèg konn afilyasyon gang ke l genyen. Lè nèg Verite Inite sa yo fin monte avèk lè Kato, lè Dimitri Vorbe elatriye, nèg yo pral ame gang pa sa, gang pa yo. Ant fen mwa janvye e fevriye, Pòtoprens ap tankou Soudan. Nan goumen k ap genyen nan Pòtoprens. Sa a, e pa sa nou vle non. M ap di oditè k ap tande a, e pa sa nou swete non, se yon dyagnostik di pou demen maten nèg pa al mete bagay sou do nèg. Ou konprann? Donk, e sa se premye eleman k ap pral genyen sou teren an, k ap pral transfòme nou an Soudan. Dezyèm eleman k ap pral genyen sou teren an, e 47èm prezidan Dèzetazini an ap prete sèman le 20. E an fonksyon de pwomès de kanpay ke l fè a, e gon pakèt moun ke l pral depòte. Sa vle di ke ant 20 janvye, kote nèg, misye pral pran, kote l pral pran dekrè pou anile TPS avèk pwogram Biden nan. Ant 20 janvye e 30 mas, misye ap voye ant 75 e 250 mil moun ban nou. Kòman bagay la pral fèt la? Moun sa yo k ap antre nan peyi a, moun sa yo k ap antre nan peyi a, moun sa yo pral antre avèk anpil kòlè. Paske moun sa yo, pandan 2 zan ki sot pase a, yo konn sa sa vle di yon peyi nòmal, yo konn sa sa vle di sekirite, yo konn sa sa vle di yon bon jan travay ki peye byen, e moun sa yo pral antre nan yon peyi ki nan kondisyon sa a. Lè moun sa yo pral leve kanpe nan Pòtoprens lan kont moun sa yo, lè nèg inite, lè oligak ki kraze peyi, ou ka wè ke nan fen mwad fevriye, demi e mwad mas, oligak gwoup de Boudon avèk oligak gwoup Blakawout ki monte gouvènman sa a pou vin piye, pou vin vòlè, w ap wè biznis tout nèg sa yo boule nan Pòtoprens lan. Tèt chaje. Stanley Lucas. Alo? Wi, m ap tande w. Wi. Stanley, an fonksyon de dyagnostik oubyen analiz an pwofondè ke w fè la a, e ou predi on pakèt e moman sonb pou Ayiti, moman nwa menm m ta kapab di. Mentenan, puiske se analiz, Men nou gen opsyon pou nou pa antre ladan yo wi. Jisteman, se sa m pral, se sa m pral mande w. Sa m pral mande w, kòman epanye Ayiti de tout bagay sa w di la yo, e pa rapò avèk analiz ke w fè? Ok, 2 bagay ke nou ka fè. E, men, m ap ba w premye a, m ap ba w dezyèm nan, men m plis kwè se nan dezyèm nan ke n ap rive kòm solisyon. E, solisyon nimewo 1, nou fè yon konsansis, nou jwenn yon pèsonalite, yon Ayisyen, yon Ayisyèn, ki gen karaktè, entegrite, kouraj e kapasite pou pran le taureau par les cornes. Moun sa a, nou mete l premye minis, pa konsansis, li monte yon kabinè ministeryèl grenn kraze. E moun sa a gen de desizyon trè senp pou l pran ki pa konplike. Ansyen prezidan ki nan gang yo, mare yo. Oligak ki nan gang yo, e sa k andedan peyi a, mare yo. Sa ki pa andedan peyi a, fè yon konsèy dè minis, pran yon rezolisyon ofisyèl de Leta ayisyen, moun sa yo se teworis ke yo ye k ap viv aletranje, yo menase la sécurité nationale de notre pays. Pou blan an ka voye yo ban nou. Nimewo 3, e òganize Leta a o nivo sekiritè. Moun k ap pral antre nan kabinè ministeryèl lan, moun k ap pral minis de la jistis lan, se li k pou minis de la defans an menm tan, pou l gen tout fòs de sekirite yo nan men l. Dekrè Jovenel Moïse te fè sou entelijans lan, mete l an vigè. Mete yon moun ki direktè nasyonal dentelijans avèk ran de minis, ba li tout kòb entelijans lan pou l ka enfiltre tout sektè ki nan trafik zam, ki nan gang elatriye. E swa ou jwenn yon peyi oubyen yon konpayi etranje ki espesyalize nan fòmasyon de konba urbain, ou fè yo vin bay yon inite espesyal ke w monte, inite espesyal sa a gen 1500 polisye a 1000 sòlda, 2500 zòm, ou mete yon kòmandan nan tèt li, gon antrènman espesyal ke w ba li pandan 45 jou. Pandan y ap pran antrènman sa a, ou antre nan bank santral, ou pran 100 milyon dola ameriken. Ou achte 2 elikoptè de konba e gon ansanm de zam, m pa bezwen bay lis yo la a, ou achte zam sa yo. Ke blan an vle, ke blan an pa vle, w ap achte zam ou, paske se sekirite peyi w. Koulye a, lè w fin mete enfrastrikti sa a, ou monte nan tout etaj ensekirite a. Ou kòmanse pa katriyèm etaj la. Gen de moun ki gen dwa rele l premye etaj la. Nan premye etaj la, se ansyen prezidan ki nan gang. Nan dezyèm etaj la, se oligak ki nan gang. Nan twazyèm etaj la, se palemantè ak politisyen ki nan gang. E nan katriyèm etaj la, se atè a. Atè a e l ou ki t an dènye. Si w pa kòmanse anlè, eksetera. Koulye a, e premye solisyon an. Ou gen yon apwòch rasyonèl e byen òganize, rijid, pa gen negosyasyon a blan pou li pou ka regle sa. Dezyèm solisyon an, nou konnen kote n pral rive e an fevriye, mas. Depi koulye a, jèn nan sosyete a ki santi yo menase, katye pa katye, nou monte nan chak katye le comité de libération nationale d'Haïti. Katye pa katye. Epi tout komite de liberasyon yo ap konekte anndan depatman yo. Epi 7 fevriye, tout komite liberasyon yo deside ke yo pral libere peyi a menm jan l te fèt nan Bengladèch. Donk e 2 solisyon sa yo genyen devan w. Antouka. Bon, antouka, antouka, e se solisyon sa yo, sitou premye a, se li menm ou di k senp lan? Ou panse l senp, ou panse l senp vre pou Ayiti? M pa tande w byen. Dènye kesyon, dènye kesyon pou nou, pou nou ka fini pou jodi a. E premye devlopman ou fè sou sou premye kesyon an, men devlopman an pa montre m ke li senp non la Stanley. Pou òganize, pou fè sa an Ayiti, e pa yon bagay ki senp. Monchè, e la politique c'est l'art du possible. E si w pa kwè ladan l, li p ap fèt. Paske si w se yon politisyen ki konsyan kote san pèp ayisyen ap koule depi 6 zan edmi, 7 an, nèg yo tiye yon prezidan nan figi nou. Menm nèg ki tiye prezidan an, ki t ap fè koule san, ki t ap fè san koule, ki t ap boule lekòl, ki t ap boule mache, e tout nèg ki t ap boule mache de 2017 pou rive asasina 2021 an, Tout nèg ki tap boule lekòl yo, se yo menm ki monte la a nan figi nou la a wi. Kisa w atann de 2 nèg ki tap boule mache, ki tap boule lekòl? Mèsi, mèsi bokou Stanley. Tout nèg ki tap boule lekòl yo, se yo menm kap parèt sou nou la a wi. Donk, on pwochèn fwa. Tatout. Ok brother, pale non. Pou m konkli, pou m konkli, e nèg yo gen des objectifs économiques très clairs, se pwoteje e ranfòse monopòl ekonomik ke yo genyen yo. Sa e premye objektif ekonomik lan. Dezyèm objektif ekonomik lan, se anrichi tèt yo. Twazyèm objektif ekonomik lan, se siyen dokiman ke yo pa gen otorite legal ni lejitimite pou yo fè l, pou yo ka vin vòlè lò, petwòl e lòt bagay ke nou genyen anba tè a. Objektif politik nèg yo, se yon koudeta elektoral e pou yo ka tabli yon pati inik andedan peyi a. Se antere dosye asasina prezidan an e an menm tan elimine tout moun ki kanpe anfas pwojè totalitè yo a. Donk sa vle di ke pandan m ap pale avèk ou la a, ant fevriye e mas, nou pral pi mal ke Soudan.